Nous sommes le mercredi 24 octobre 2018. Donk, n ap avanse la à grands pas pour la fin de ce mois d'octobre. Donc, c'est sûr que les fêtes de fin d'année, ce sera en décembre ou encore la Noël. Se desanm, nou konnen yon pakèt djaz k ap sòti au niveau de la diaspora e k ap rantre ici en Haïti pour honorer des contrats pour les fêtes de fin d'année. Je réponds au nom de Fredly Jean-Baptiste et le show c'est Fredly Jean-Baptiste Lakay ou. C'est un nouveau concept, c'est un nouveau concept. Nou pase, nou vini, nou enplante dekò a, nou fè kowòdinasyon ankò, planifikasyon ansanm avèk envite a. L'invité peut être n'importe qui. Quand on dit n'importe qui, il suffit que moun sa, ce n'importe qui doit être un personnage public. Li sipoze yon moun piblik, donk li ka nan nenpòt ki domèn dans la vie quotidienne, mizik, e èske li ka kontwole, ok, le son, èske li ka mizikal, li ka sur le plan musical, sur le plan économique, li kapab yon doktè, li kapab yon atis pent, yon komedyen, etc. Donk, il suffit ke moun nan se yon pèsonaj piblik, nou resevwa l sou plato a. Jodi a, se nètman diferan pa rapò a lòt emisyon ke nou konn gade yo, paske n ap gade anba ekran, il y a rien du tout, se akoz app ke nou konn itilize a, nou pa konnen sa k pase, ebyen li gon ti defeksyon ke li ban nou. Donk, on n'a pas trop de temps à perdre, nou di, ebyen ok, nou. Ok, n ap kontinye jisteman. Donk, nou la ansanm avèk Mendel. Mendel, se un grand commerçant. Mis à part de un grand commerçant, c'est un entrepreneur. Donc, on a le plaisir, madame, monsieur, d'accueillir sur le plateau de Fredly Jean-Baptiste Lakay ou, Mendel, ke nou pral resevwa, li deja la, à ma droite. Nou, mizik ke nou t ap odisyone talè a, c'est une nouvelle chanson ou encore une nouvelle composition avec Olivier Duret. Donc, allez, puisque ce morceau est disponible sur toutes les plateformes en ligne. Ale sou tout platfòm an liy yo, ale sou CD Baby, ale sou Amazon, ale sou Google Music, epi n ap jwenn mizik sa ki rele 103. C'est une nouvelle composition de Olivier Duret qui continue à faire son petit bonhomme de chemin en solo. Donk, misye an solo, après son départ au sein de T-Vice, il a fait Dat 7, et de Dat 7, nou konnen Dat 7 n'est plus. Donk, jodi a la, misye ap kontinye avèk pwojè solo li. E pa ke mizik sa ki fèk sòti, gen T-Vice tou ki anonse les couleurs dans les prochains à venir, 3 tout neuf. Donk, se 3 mizik ke mesye yo pral mete deyò, 3 tout neuf. 1, 2, 3 tout neuf, la bande, et oui, les Reynaldo, les Martino. Ok, Mendel, anfòm? Bonswa, Fredly. Kòman nou ye? Bon, nou anfòm. Bonswa, Facebook. Bonswa, tout moun. Nou konnen Mendel nan kay la, Mendel, tout limen. Se yon gran okazyon pou mwen, pou m nan show a jodi an, pou nou pale, pou nou konnen anpil bagay, epi tou, pou nou enjoy. Exactement. Le show c'est comme ça, et nou pral pale yon pakèt koze, men avan tou, ou se yon komèsan, yon gran komèsan, m itilize ce terme, atis, ou se yon plato. Se yon gwo tèm li ye, ou se yon antreprenè, ou se yon jèn gason, menm jan avè m, e k ap fè biznis, ok, e nou menm, wòl nou se al chèche moun sa yo pou yo pataje eksperyans yo ansanm avèk yon pakèt jèn k ap gade nou. N ap eskize nou ankò yon fwa, nou di moun yo, nou pa wè bèl nway, nou pa wè Fredly Jean-Baptiste Lakay ou, le logo, nou pa wè avèk kiyès ke nou ye, men se Mendel, ainsi connu, epi Fredly Jean-Baptiste Lakay ou. N ap remèsye Bèl Nway ki se yon sigarèt elektwonik, n ap remèsye tou The Cooler Sculptor, e ki se yon espès de konpayi ki ranje kredi w ki Ozetazini. Sou pe nou pral bay plis detay pa rapò a enstitisyon sa. Epi nou la, jisteman, Mendel. Mendel tou limen. Se le vrè non, vrè non, se kòman w rele? Bon, le vrè non, se Mendel Raphaël. Mendel Raphaël. Se konsa w rele? Wi. Ok. E ou pote siyati manman w, siyati papa w? Siyati papa m. Siyati papa w. E a kiyès, se konbyen moun ki nan fanmi an? Nou vle pale de manman, papa, frè, sè. Bon, se apeprè de 5. 5? Wi. Ok. Konbyen frè, konbyen sè? 2 frè. 2 frè? Yeah. Ok. M pa gen sè. Ou pa. Ok, ok. Donk sa vle di ou di nou 5. Yeah. 2 frè, mwen menm fè 3, manman m, papa m fè 5. Ok. Se byen domaj, ou pa gen, ou te dwe gen yon ti sè. Ti sè sa t ap bon anpil, cheri. Oh, yeah, li t ap bon. Li t ap itil tou. Ok, enteresan. Donk, w ap viv avèk kiyès, Mendel? Bon, mwen menm m ap viv ansanm avèk patnè mwen. Ok. E w ap viv an koup? Wi, an koup. Paske m marye. Ok, ou marye. Nou pral vin sou maryaj la. Kiyès Mendel ye? Pale de ou. Kiyès ou ye? Bon, kiyès Mendel ye? Mendel se yon jèn gason, yon jèn ayisyen ki renmen peyi l anpil. Epi tou, depi lontan, mwen t ap viv Ayiti. Apre sa, paran m vin antre m nan peyi etranje. Epi tou, m al lekòl, mwen fè high school. Epi tou, manman m te vle pou m al nan kolèj pou m te vin yon doktè. Men e pa t tèlman sa ki te nan lide m, paske mwen depi lontan m te renmen fashion, m te renmen tankou pou m te yon mannken. Apre sa, m fè yon apeprè de 3 a 4 mwa, m vin pa t renmen metye manman m te vle pou mwen an, mwen vin kite li, m al aprann sa m vle aprann ki te fashion merchandising. Apre sa, m vin kite li, epi tou, mwen vin al pran kontabilite, ki se accounting. Apre sa, m vin di, you know what? Ban m antre nan biznis. Epi tou, m antre nan biznis, mwen kòmanse ap vann, mwen te konn ap vann online. Apre sa, mwen vin gen pwòp store pa mwen. Epi tou, mwen vin rankontre Facebook. Epi tou, pandan mwen rankontre Facebook, mwen gen yon jèn ayisyen ki vin prezante m bay Facebook. Apre sa, lè m vin kòmanse, lè l prezante m sou Facebook, epi tou m vin kòmanse gen fanatik, fanatik yo renmen m, m ap bay fanatik yo plezi, paske an menm tan tou, m fè bagay komedyen, ou konprann? Vin ak pwòp slogan pa m. Sa se lòt fasèt, sa se lòt fasèt de Mendel Raphaël, ainsi connu sous le nom de Mendel Tou Limen. Wi, sa se Mendel Raphaël k ap pale la. M esplike jan bagay yo ye, ou konprann? Epi tou m vin gen fanatik, pandan m gen fanatik la, m oblije bay fanatik yo Mendel Tou Limen an, pou yo ka enjoy yo de Mendel Tou Limen an. Wi, m ap fè biznis. Paske lè m ap pran kòb la, m a Mendel Raphaël, men lè m ap jere rale fanatik yo, m ba yo ti Mendel Tou Limen an. Epi tou kounye a m vin gen yon gran nonb de fanatik, lè m ap fè live m gen anpil moun. Men kanmenm tou, mwen gen anpil fanatik ki renmen m, gen anpil tou k rayi m. Men mwen still ap pèsevere. Sa rive, nan vi a gen sa. Gen moun k ap renmen w, gen moun k ap. Lesansyèl ou fikse objektif ou epi tu avances, tu fonces. Yeah, m jis konn sa m bezwen, m konn poukisa m la, poukisa m sou Facebook la, kisa m ap jere, epi tou m jis jere l avèk yon limit. Ok, enteresan. Poukisa se Mendel Tou Limen? Bon Mendel tou limen an, sa k fè se li menm mwen chwazi paske m tou limen, m toujou briye depi m rive yon kote ou pa ka pa wè m. Limyè sa limen. Paske m toujou limen mwen menm. Pwojektè yo limen. Wi. Donk ou tou limen. E non sa vini, e sobrikè sa vini apati de poukisa ou chwazi tou limen an gen lòt sobrikè ou te ka chwazi? Bon, lè m chwazi tou limen an se paske mwen santi m limen, paske lè ou pa konn wè lè yon moun di w bèl, ou di a m te konn sa deja. Sa vle di m santi m limen, m annik met limyè a deyò pou m ka briye moun. Pou w ka briye moun. Ok, enteresan. Konbyen tan ou gen depi w nan biznis? Depi w kòmanse avèk. Bon, m kòmanse nan biznis, sa ka gen, sa gen apeprè de 7 an depi m ap fè biznis. 7 an? Yeah. Lè m te kòmanse tou piti, kounye a la m ka gen yon afè de 1 an, tankou tout moun vin konnen m, tankou m vin gran nan biznis. Ok, enteresan. Ki laj ou, Mendel? Bon, laj mwen, m pa, le pli souvan m toujou di moun mwen gran, paske m panse gran, men m pa gen anpil laj. M pa gen anpil laj, men mantalite m, se tankou yon moun ki gen 40, 50 an. Ou dans les vingtaines? Wi, m nan ventèn. Nan ventèn, poko, m prèske pran trantèn, paske fèt mwen pral rive la, fèt mwen se 30 oktòb. Ok. Sa vle di m se yon skòpyon epi tou avèk anpil laj. Ok. Mendel, e ou se yon antreprenè, ou itilize fanatik ou yo a bon esyan e ou fè biznis. Ou se yon biznisman. W ap vann. Ban nou divès pwodui ke Mendel genyen nan shop li. Bon, mwen menm, mwen vann plis avèk medam yo, tankou an bon langaj, paske se yo menm ki plis fè m vann, se yo menm ki plis, tankou lè m ba yo plezi, yo plis enterese ankouraje mwen. Mwen vann jip nan modèl afrikèn, mwen vann rad pou tifi, mwen vann kolan, mwen vann anpil akseswa, epi tou m vann pwodui kosmetik. Men kounye a, mwen kòmanse gen bagay pou gason tankou chemiz, mwen gen tchaniz pou ti mesye yo, men mwen plis rete nan domèn fi an. Ok, donk ou plis aksantye, ou pa vann vètman pou ti bebe, timoun piti, Non, non. Pou timoun, mwen vann apeprè de 4, 5 an, 6 an. M pa vann a ba daj. Ok, donk èske liy vètman sa yo se koleksyon pa w? Tisi yo, twal yo, se ou k achte? Bon, konpayi an, li se pou mwen, tankou mwen gen moun k ap travay avè m ki koud rad yo pou mwen. Tankou yo la, yo koud yo, m vin avèk de modèl, mwen di men modèl mwen vle, tankou gen dizay mwen kreye, epi tou yo prepare yo pou mwen. Mendel, jodi a la, ou nan biznis, pa gen sèlman ou menm sou Facebook la k ap fè menm travay sa. Genyen Blondie k ap fè travay sa a tou. Wi, gen anpil. Gen dwa fè l nan lòt sans, gen Nerline k ap fè li, gen Shell Kreyòl, Florence, Kidi, nou anpil sou Facebook la. Nou anpil. Men, m remake, si memwa m pa fè defo, ou se sèl gason k ap fè biznis sa a. Non, gen yon lòt ki se La Reine d'Haïti. Gen yon lòt ankò, men li pa tèlman. Non, la, li ta sipoze Le Roi d'Haïti. Poukisa se. Bon, la reine, se paske li santi l se yon rèn, e menm jan mwen menm mwen santi m tou limen, ou konprann? Kòman l se yon rèn? Tande, kòman l se yon rèn? Se le roi. Bon, dèfwa lè w ap viv, se jan w santi w ye, se konsa w oblije ap viv, ou konprann? Tankou mwen menm, lè m pale w de Mendel tou limen, mwen menm, depi m rive yon kote, tout moun wè m limen. E m pa pale konsa, m chanje langaj, m chanje aksyon, paske lè m di w m tou limen, fò m moutre w ke m limen. Ou konprann? Fò m ka ba w plezi pou m moutre w m limen, epi tou konsa tou, di a vann mwen 3 jip. Ou konprann? Ki pwodui ou vann plis, ki pi demande, ke fanatik yo mande plis? Ki pwodui? Bon, pwodui m vann plis nan moman an, se pwodui ki fè moun yo chanje koulè yo, tankou pou yo vin wouj, tankou te nwa, dòmi nwa, leve blan. E konsa m rele pwodui sa. Non men ou menm pa kont ou kenbe koulè w, poukisa ou pa. Bon m pa chanje koulè mwen se paske pa mwen ki mèt pwodui an, paske pwodui m ap vann yo se pwodui tout moun sou Facebook yo, tankou m pran tout mwen vann yo, m achte an gwo m revann. Ok, ou achte an gwo, men nan men kiyès ou achte pwodui sa yo? M achte nan men Nerline, m achte krèm Mèvèy, Blonde Light, Shell Glow, Shell Magic White, gen anpil pwodui. Ok, enteresan. Mendel, e ou di w ap viv an koup. Lè w di w ap viv an koup, donk an famiy, si m ta ka di l konsa. N ap pa an famiy, m ap viv ansanm avèk yon lòt jèn parèy mwen, nou marye. Bon, lè w di yon lòt jèn parèy ou. Epi tou, tankou nou marye, n ap viv ansanm. Li se yon gason parèy mwen, paske nan bon langaj, tout moun konnen ke Mendel Toulimen se yon omoseksyèl. Se yon Ayisyen ki omoseksyèl tankou mwen, m marye, m ap viv nan kay avèk mari m. Sa k fè m di mari m, se paske Etazini lè de gason marye, se mari mari. Pa gen kesyon de mari madanm. Ok, non, ok. Mari mari. Kounye a kiyès ki jwe wòl? Ok. La nou sou papye. Dakò? Sou papye, jan w di l la, Ozetazini, paske mwen m p ap viv Ozetazini, donk ou di Ozetazini, se mari mari. Se konsa yo konsidere yon koup omoseksyèl, gason gason, donk mari mari. Kounye a, nan kay la, nan fwaye a, kiyès ki madanm, kiyès ki mari? Bon. Kiyès ki mouche, kiyès ki fanm? Bon, gen sa nan relasyon pil gay, men relasyon pa m nan pa gen sa paske nou toulè de fè tou lè choz, tankou dèfwa mwen ka di ok jodi a e mwen ki vle pran oubyen jodi a mwen ki vle bay epi tou nou fè l konsa. Men tankou nan fizik, tankou nan pati tankou fè, tankou mwen m s on moun tankou m te mèt pote tèt mwen non tou limen epi tou tout moun panse nan relasyon m nan se mwen ki fi, men mwen pa fi nan yon sans paske mwen mwen toujou lè m ap fè yon bagay m toujou fè l epi tou m toujou mean business ou konprann. Men relasyon pa m nan tankou lè w pran relasyon omoseksyèl gen plizyè pati. Gen vèsatil, gen top, gen bottom. Bon pou m byen di w relasyon pa m nan vèsatil. Lè w di vèsatil, paske w ap itilize de tèm la ke nou pa konnen. Wi, gen anpil moun ki pa, paske fò. E se de jargon ki petèt pou fanatik yo, yo ka un peu flou, yo ka pa vrèman sènen sa w ap di a. Ou pale de vèsatil, ou pale de. Top e bottom, tankou sa yo se langaj pou gay, lesbyèn. Tankou top la, se tankou m te ka di w moun ki gason nan relasyon an. Bottom nan se moun ki fi nan relasyon an, vèsatil, pa gen fi, pa gen gason. Nou tou lè de fè tou lè choz. Ok, donk pou ton ka, kòmsi nan ka pa w la, oui, je suis versatile. Versatile, donk e koup pa w la. Ok. E ou ki stati w Ozetazini? Bon. Lè m di stati w, e èske ou rezide, ou citizen, ou gen TPS, ou gen viza, ki stati w Ozetazini? Bon mwen menm mwen citizen paske m te antre ak tout rezidans apre sa manman m fè m citizen men se pat yon se pat tankou m pat vle sa. Ok. M pat vle sa tankou. Donk se manman w ki rantre w? Wi. Ok, kote 2 lòt frè w yo? Y ap viv avèk manman m. Ok, y ap viv avèk manman w, yo Ozetazini tou? Wi. Ok, kibò w ap viv Ozetazini? Nan ki state? Mwen Queens, New York. Queens, New York. Ok. Ki jan de moun ou ye Mendel? Bon mwen m te ka di m se yon moun ki cool, Mwen renmen bay blag, mwen renmen tout moun, enpi tou mwen bay tout moun yo respè paske sa k fè anpil moun renmen m tou paske pa panse ke mwen gay si m byen avè w m pral pale bagay gay ansanm avè w jamè paske mwen m se yon businessman so lè l tankou se biznis mwen jere biznis ansanm avèk moun e sa k fè dèfwa yon moun ka vin kote m nan li vin achte l di oh e pa ou menm ki sou Facebook lan. Men w pa ka atann e menm mwen menm ki sou Facebook la k pral la paske e vann m ap vann ou. Ou konprann? Sa vle di mwen gen yon tanperaman, mwen gen 2 Mendel lakay mwen. M gen yon Mendel tou limen Facebook, m gen yon Mendel pèsonèl paske sou Facebook la mwen la pou m fè nou ri, pou m bay blag, mete anbyans, tankou vin avèk de slogan fè moun ri enpi tou tout timoun ka gade show mwen yo, tankou timoun, granmoun ka gade live mwen yo, men tankou lè se biznis, se biznis. Ok, donk kant se biznis, ou itilize Mendel tou kou a, ki se Mendel Raphaël la. Yeah. Kant se pa biznis? Mendel tou limen, m ap ba w blag, m ap fè w ri, n ap fè foto, videyo, n ap enjoy. Ok, e konbyen tan maryaj ou genyen Mendel? Bon, mwen pral gen 2 zan marye. E sou ki baz, ki fòs relasyon lan? Nan lè w di fòs. Fòs li, kòmsi sou ki baz li, fondman li. Bon, relasyon an se yon relasyon ki natirèl, kote ke mwen renmen mari m, mari m renmen m, epi tou n ap viv. So, se yon, li pa ayisyen. Ok, ki nasyonalite l? Epi tou li Jamaican, m antre avè l yon sèl fwa Ayiti, m te vin moutre l Ayiti. Ok. M gen pou m antre avè l la ankò, se paske m gen de choz m ap regle, m ap konstwi kay isi, epi tou, antre pou m antre avè l ankò, fò m antre lè kay la ap fini. Ok, donk. So, mwen gen de preparasyon m ap fè la, e sa k fè m vin fè apeprè de on mwa edmi isi. Donk, ou gen plan vin abite isi, oubyen ou an konstriksyon, oubyen ou? Bon, se pa abite, men omwen m ap eseye wè si m te ka antre pi souvan. Pi souvan, ok. Donk, se premye fwa ou fè l vin vizite Ayiti? Wi. Ou menm, konbyen fwa l vizite Jamayik, piske se Jamayiken li ye? Bon, m poko janm vizite, paske li menm li fèt laba, sa k fè li toujou di l li Jamaican, paske paran l se la paran l soti, li menm li konn ale, men li kite lòt bò a trè, depi l piti, piti, piti. Ok, kiyès ki pi gran an matyè daj? Matyè daj, li pi gran. Ok, li pi gran. Ok, enteresan. E ki premye travay ou fè Ozetazini? Ki premye travay ke w fè? Premye travay, mwen t ap travay nan yon store ki vann Chinese, tankou l rele Aldo. Se te premye travay mwen. Lè sa mwen te nan kolèj, paske paran m pa t vle m al travay pandan mwen lekòl. Epi tou sa yo pa t konnen m te gen travay. Konbyen kòb ou t ap touche? Bon, lè sa, se te 7 dola konbyen. Sa gen kèk tan, wi. Ok. Sa fè kèk tan. Ki premye fwa ou vwayaje, Mendel? Vwayaje, sa, m pa. Ki premye fwa ou te vwayaje? Premye fwa ou monte avyon? Premye fwa m monte avyon, se, sa gen, sa, petèt 8 an ou 9 an. Ok, donk se lè m te gen 8 an ou 9 an, yeah. Ok, donk se lè sa ou ta pral? M al viv avèk manman m. Ok. E kòman, ki konsepsyon manman w, papa w, ou gen 2 frè, paske fanmi an se 5 moun li genyen, se ou menm avèk 2 frè w yo, epi manman w, papa w. Ki konsepsyon, kòman yo konprann ou? Kòman yo konprann ou, lè m di kòman yo konprann ou, ke relasyon ou gen jodi a, kòman paran w konprann sa? Bon, pou m byen di w, mwen jwenn anpil sipò nan kot fanmi m, kote ke manman m, papa m. Lè w di sipò, sipò ekonomik, sipò moral, sipò bon, tout sipò, sikolojik. Tou lè sipò, paske lè paran m vin aprann sa, yo pa t gen okenn pwoblèm, manman m te still renmen m, sof ke manman m te toujou ap di ke mwen se yon moun li renmen anpil, paske li gen zanmi l, tankou timoun yo nan prizon, timoun yo ap fimen lòt bò an, mwen menm m pa fè jan de bagay sa yo, m toujou al lekòl, m toujou met tèt mwen nan yon pozisyon. Li te wè sa pa t tèlman anyen. Si tankou mwen, li gen yon pitit li ki gay, li te toujou ban m konsèy, epi tou, mwen pwouve l sa tou, paske m pa jis nan lari an ap fè sa k pa bon, tankou gen moun ki gay k ap renmen a tout moun, mwen jis chache yon moun m ap viv, epi tou ke, epi tou m chèche yon bon moun tou mwen viv. Ok, donk ou. Ban m wè ti bouch mwen. Gen moun ki di ti tèt live la kole. Ok. Ok, e m espere ke tout bagay, Biga, èske tout bagay retounen nan, wi, egzakteman, e tout revient à normal, tout revient à l'état normal, Dieu soit loué, nou pa t gen tan e koupe li. Mendel, ou son komèsan, ou gen de pwodui ke ou vle ekspoze a piblik la, a fanatik yo? Bon wi, mwen menm m son moun ki toujou mache avèk pwodui m yo, tout kote m pase m toujou gen yo ansanm avè m. Bon aktyèlman la m vini avèk on chemiz gason, m vini avèk on ti wòb pou tankou si w gen on ti pitit fi, epi tou m vini avèk on jip. M ka moutre yo pandan mwen live lan. Wi, ou ka fè yo. Se son show dekontrakte, delibere. Donk, men tisi sa yo, èske se ou menm ki. Bon, tisi sa yo se tisi m achte an Afrik, paske yo soti an Afrik. Tankou sa se bon tisi an. Tankou sa, se yon ti rad pou, tankou si w gen yon ti jèn tifi. Tankou a laj de 3, 4, 5 an, sa pral depann de gwosè ti pitit lan. Epi tou sa se yon ti wòb. Sa se, alò twal la, se yon twal ke ou achte. Èske, poukisa ou pa mete tag ou ladan l, ou pa? M pa mete tag mwen ladan l paske sa yo, mwen, yo ban mwen la tout tag lan, epi tout tag la se tag ki soti an Afrik pou yo wè kantite de pousantaj li ye. Ok, egzakteman. Donk sa se youn nan e koleksyon Mendel. Paske pa bliye Mendel se yon antreprenè, Mendel se yon businessman, Mendel se yon komèsan, yon gran komèsan. Donk sa se youn nan e zèv Mendel. Donk sa se yon chemiz pou. Epi tou nou gen chemiz sa pou gason, nou gen tout size, small, medium, large, extra large. Sa se yon 3XL. Yo toujou pa genyen. Yo toujou pa genyen, pa genyen. Ok, donk sa, m espere ke nou wè yo. Donk sa se pwodui ke Mendel genyen ki an vant. Donk li toujou mache ansanm avèk pwodui li nenpòt kote li prale. Donk sa se toujou pwodui Mendel. Epi tou nou gen, sa se yon bikini Ayiti. Paske ou konnen jan m t ap di a, m renmen Ayiti anpil, tankou m toujou eseye fè yon bagay, sa k fè m toujou gen drapo m, m toujou, tankou depi m rive yon kote m toujou fè moun konnen ke m se yon Ayisyen. Tankou mwen kreye de bikini pou medam yo, avèk logo Ayiti epi tou dèyè a make Zo Life. Zo Life. Sa se bikini pou medam yo al nan lanmè, pisin. Zo Life. Donk se Ayiti, sa se ankò de koleksyon de Mendel. Konbyen koutirye ou gen Mendel? Bon, mwen gen 3 fi, se 3, yo soti Kiba. Ok, donk se yo 3 k ap koud pou mwen. Ok, donk ou pa genyen ayisyen k ap travay ansanm avè w? Non. Ok, donk shop la se Queens li ye? Wi. Ok, donk lè w achte, kòman pwosesis la ye? Lè w achte twal la, w achte l an liy, epi Non, twal la, dèfwa m achte l an liy, dèfwa m al an Afrik m achte li, w achte l pa one. Epi tou, dèfwa, m pa ka vin avè yo, se voye pou yo voye yo, paske yo lou anpil. Non, men kounye a, lè w ale, ou vizite, ou sipèvize, ou gade. Wi, donk ou ale, ou vizite, ou gad magazen, epi tou ou fè yon fami ansanm avè yo, kounye a ou pa bezwen ale next time lè w bezwen achte. Ok. Ou jis rele yo epi tou ou jis order twal la. Ok, donk konbyen tan ou gen depi ke ou kòmanse nan biznis twal, ale an Afrik, al achte? Oh, sa gen apeprè de 5 an. Ok, 5 an. Donk ou gen 7 an depi ke ou nan mond biznis lan, e ou gen 5 an depi ke, paske n ap fè kalkil la, ou gen 5 an depi ke Depi m nan tankou biznis, tankou twal. Ok. Men, mis apa de 3 koutirye ke w gen, konbyen kòb apwoksimativman ou peye yo? Bon, laba se chak semèn, mwen peye yo apeprè de 600 dola chak vandredi. Chak vandredi. A rezon de konbyen kòb ou peye yo pa è? Konbyen tan yo fè travay pa jou? Bon, mwen pa tankou peye pa è, mwen jis gen yon pri chak semèn avèk moun k ap travay yo. Ou pa jwenn Ayisyen abòde w pou yo ta koud pou ou, paske nou gen de gran koutirye tou. M gen Ayisyen, men m pa konnen, tankou, mwen pa gen pwoblèm fè biznis avèk Ayisyen tankou biznis partner, men tankou travay ansanm avè m, m pa tankou, m pa janm santi m nan yon, nan po m pou m ta pran yon Ayisyen pou travay ansanm. Ok, Mendel, ki pi gwo Pou de rezon pèsonèl. Ki pi gwo vizyon w? Pi gwo rèv ou? Bon, pou m byen di w, mwen gen pou m vin depite Ayiti trè byento. So, sa se mesaj la m ap fè pase. Paske sa sou wout. Ou ka wè anba live la moun yo te toujou ap rele m depite, depite, depite. Sa vle di m gen pou m vin depite nan peyi m trè byento. Ok, depite Mendel, pou ki sikonskripsyon, pou ki depatman? Pou ki. Bon, m te ka di w pou sant. Pou le centre. Le centre, nou konnen se Hinche. Hinche, Mirbalè. Ok, ebyen, depite lakay Rigolo, lakay Mike on the mic, e mesye sa yo se moun Hinche ke yo ye. Donk ou pral depite lakay Junior Rigolo. Hinche avèk Plato Santral. Donk, dans les prochaines élections, n ap jwenn Mendel poze kandidati li. Wi, m ap nan eleksyon. Ou gentan gon pati politik ke w afilye, ou gentan ban nou ti detay? Bon, wi, m kòmanse, m gen de twa la k ap ekri m, men m ap panse toujou. M ka ouvè yonn oubyen m ka jis tankou afilye avèk yonn ki la deja. Poukisa chwa sa, Mendel? Poukisa se depite? Poukisa se pa majistra? Poukisa se pa senatè? Poukisa se. Bon, ou konnen, chak tan m ap gad jan peyi a ye, sa fè m mal. Epi tou, m t ap pale avèk yon depite ki zanmi m, li di, si w depite l ap bon paske pèp la renmen w. E m gen fanatik, epi tou m di, ok, m ap vin fè sa. Lè w di pèp, kòmsi èske, m pa pale de Facebook, non? Non, m ap pale w pèp. M ap pale w de, kòmsi dans la vraie vie, paske moun Facebook yo, an majè pati, se pa vrèman kòmsi moun ki pral, ou konprann? Non, m ap pale w de pèp serye. Ok, Donk, Hinche, ou se yon figi anblematik. M gen Hinche, m gen Mibalè, sa yo m pote yo sou do m. Lè w di pote sou do w, kòman piblik la reyaji lè yo wè Mendel? Yo rele w depite? Depi m poko menm poze kandida, yo gentan rele m depite. Ok, menm jan a depite e Fantom, ou konnen ou pa, se pa sèl ou menm. Fantom prale Fantom se pou Pòtoprens. Wi, se pou Pòtoprens. Gen anpil mizisyen, gen anpil atis nan HMI la ki konte ale dans les prochaines élections. Donk ou menm ou fè chwa de depite. Deputation, donk ou pral a la deputation. Pwochènman eleksyon n ap jwenn, n ap jwenn Mendel, byen ke nou poko konnen sou anba ki banyè ke w prale. Men banyè a l ap vini trè byento, paske m gen pou m antre ankò, epi tou m pral jere sa. Ok. Mendel, nou ap kontinye avèk seri de kesyon. Pa bliye, n ap swiv Fredly Jean Baptiste lakay ou. N ap eskize nou ankò yon fwa oprè de partnership nou yo. Nou vle pale de Couleurs Filtor, nou vle pale tou de Belle Noire ki se yon sigarèt elektwonik. Malerezman, nou pa t gen chans pou nou te set up app la. Ok, Mendel, ki premye fwa w al nan sinema? Oh, sa gen kèk tan, depi 2003. Sa gen kèk tan. Ok. Ki premye fwa ou rantre, ou gen ak seksyèl, ou komèt ak seksyèl avèk on sèks diferan, avèk on fi, byen antandi? Lè m te gen 8 an. 8 an. Donk, premye fwa ke ou rantre nan rapò seksyèl avèk yon fi, se te 8 an. Ou te gen 8 an daj. Konbyen tan ke ou te fè avè l? Bon, se te jis pou on jou. Pou on jou sèlman. Depi lò, se dènye eksperyans ou nan? Non, jiska prezan m gen eksperyans avèk fi. Ki dènye eksperyans ke ou gen avèk on fi? Sa gen depi out. Out, out. Ki sot pase a la. Ki sot pase a. Paske sa e manman pitit mwen, paske l pral fè yon pitit mwen. Ok, donk kòman mari w la, kòman? Bon, li asepte paske mwen m gen pou m fò m gen yon timoun, paske manman m vle pou m fè yon timoun. Non, men e li menm? Li pa vle sa. Li pa vle gen timoun? Men mwen, m pa mare m ka gen timoun. Li ba w feu vert la? Wi. Ok. Mendel, e ou di nou, ou, ok, li pral gon timoun, li gentan ansent deja? Wi. Ok. Ou poko konnen sèks li, si son ti fi, si son ti gason? Bon, mwen, ti fi, m ap kontan, ti gason, m ap kontan, men pou paran m, m ta renmen ti fi. On ti fi. Ok, bon, paske fanmi an, se 5, se nou 5, donk se sèl manman w kòm fi. Donk pa gen fi nan fanmi an. Ok, kòman relasyon ou ye ansanm avèk li? Nou gen de trè bon rapò pou nou devlope paske ou p ap viv avè l nan kay. Kòman rapò ou ye ansanm avèk li? Avèk fi an? Wi. Bon, nou trè cool paske se yon moun ki cool. Premyèman, se pa pou di ke nou renmen, ke nou jis zanmi epi tou se yon bagay l ap fè ke kote ke m ap peye l. Ok, donk si w ap peye l, li pa mennaj ou? Bon, kòm. Se yon moun ou peye pote yon timoun pou ou, yon mère porteuse. Wi, pou m byen di, se yon mère porteuse paske m peye l pou sa. Se menm jan w te gen dwa ale lopital, ou achte yon sperme oubyen m pa konnen. Non, men tankou li pa tèlman yon mère porteuse paske dèfwa moun nan pran sperme nan yo jis mete li nan fi an, men mwen pa t vle l konsa, m te jis vle pou m fè pitit pa m menm. Ok. Tankou nou antre nan relasyon seksyèl epi tou pou m met pitit mwen. Ok, ou ejakile nòmal menm jan avèk tout gason. Yeah. Ou gwòs li, ou ansent li menm jan avèk tout gason. Wi. M konnen sa se mwen ki ansent li. Sa se ou menm ki ansent li, se papa, Wi. Papa de san nòmal. Yeah. Ok. E ou di nou pitit fi, gason, nenpòt pitit li a. Nenpòt pitit, m ap satisfè, men pou paran m, si se yon ti fi, m t ap kontan. Ok, ou konn moute moto? Non. Si yo t ap di Mendel chwazi on kote pou w viv, ou p ap peye taks, ou p ap peye anyen, tout bagay ap gratis ti cheri. On kote nan mond lan, yo di w chwazi pou w viv. Ayiti cheri. Ayiti. Ok, poukisa se Ayiti? Bon, m pa konn sa k pase, m renmen Ayiti anpil paske se peyi m, epi tou m santi lè m ladan l m alèz, m viv byen. E m toujou pwouve ke m renmen Ayiti tout kote m pase. Konbyen fwa w antre Ayiti pa an? M antre Ayiti chak 2 mwa. Chak 2 mwa. A ki laj ou kite pise? Bon, depi 3 zan, paske depi 4, 3 zan manman m di m pa t janm te konn pipi. Sa vle di se sa k fè manman m te wè m t ap tou limen, ou konprann? Gen timoun k ap pipi tout 10 zan, 11 zan. Depi 3 zan m pa pipi ankò. Depite Mendel, konbyen fwa w bwose dan w pa jou? 2 fwa pa jou. de fwa. Maten, aprèmidi oubyen? Maten, swa. Maten, swa. Konbyen fwa w benyen pa jou? De fwa. Men dèfwa lè fredi a rèd, on sèl fwa. Ok. E konbyen kòb ou antre nan yon mwa, Mendel? E konbyen kòb ou depanse nan yon mwa? Bon, konbyen kòb m antre nan yon mwa? Apwoksimativman, konbyen kòb? Li mèt pa jis, men anviwon konbyen kòb ou antre pa mwa e konbyen kòb ou depanse pa mwa? Bon, depans mwen anpil, pou m byen di w, kòb mwen antre lè m fin peye tout depans mwen, m ka gon afè de 5000 dola benefis ki rete aprè m fin peye bil mwen. Ok. Chak mwa. Chak mwa. Nan kisa w envesti, sa w fè lajan w, mizapa ou gen komès, wi sa se Mendel, sa se koleksyon Mendel, l'acheter en Afrique, wi nou konn sa. Men nan kisa ou envesti, ou pa gen yon lòt bagay envesti? Bon kounya la pou m byen di w nan sa m ap envesti se konstwi paske m ap konstwi kay mwen kounya, sa vle di se sèl sa ki devan zye m, konstwi. Ok. Paske sa ki enpòtan pou mwen la nan moman an. Ok. Ou gon ex ki make vi w? Wi. Si ou ta jwenn posiblite pou ou retounen ansanm avè l, ou t ap bay, ou t ap bay tout ou menm pou fè l? Ou gon moun konsa ki make vi w, ke ou sonje, ki manke w, e ou pare pou w bay, si toutfwa l ta di bon an nou remèt ansanm, epi ou di wi ok n ap remèt nou ansanm. Ou gon moun konsa ki make vi w? M te ka di pa vrèman, paske kounye a la l gentan two ta. Paske kounye a m gentan lontan wi men kounye a l on ti jan two ta. Ok men w gon ex ki make vi w menm lè kòmsi nou pa paske sa konn rive. Nou ka pap tounen men li still make vi m tankou kounye a nou ka vin zanmi. Bon kounye a l ap viv m kwè l ap viv Brezil. Ok. Ou konn jwe bòlèt? Oh wi. Depi boul la ap soti m jwe l. Non, mande. Si w di si boul la ap soti ou jwe l, sa vle di ou. M konnen lè l ap soti. Wi. Kòman w fè konnen? Rèv oubyen yo ba ou l nan dòmi oubyen? Rèv, dòmi, paske mwen m gen bon tèt, depi m dòmi m wè yon boul, boul la soti. Ok. E pandan m vin la m bay anpil boul. Ki dènye fwa w jwe bòlèt? Bon, m jwe bòlèt 2 fwa pandan m Ayiti la, e tou lè 2 fwa m genyen paske m te fè yon live m t ap bay nimewo lè m pral depite men ki nimewo m ap ye epi tou Demes TV nimewo a soti, m ap bay moun yo boul la, moun yo pa t konprann boul la epi tou 66 fè premye lo. Apre sa, apre dmen ankò m fè menm live la ankò, 66 fè 2 kabès. Ok, Mendel, ou ta genyen yon gwo lo nan bòlèt ou abitye genyen, ki pi gwo kòb ou genyen, byen antandi, ki pi gwo kòb ou fè nan bòlèt? Bon, 20 000 dola. 20 000 dola, US oubyen ayisyen? Non, se te isi, ayisyen. Ok, 20 000 dola, ayisyen. Ok, ou jwe lòt bò, ou jwe on boul? Bon, m plis jwe isi, paske lòt bò a on ti jan difisil pou jwe, paske dèfwa lè w jwe li boul la pa soti nan pita, boul la fò tann on, like, tankou w jwe vandredi, fò tann mèkredi pou boul la soti, tankou m on ti jan pa twò konprann li, m pa jwe. Ok, ann di ou fè on milya, on milya goud, ou jwe, ou fè on milya goud. Ou ban m 2 moun ke w ap rele pou di, a, mwen genyen wi, m kraze bòlèt la, ban m 2 moun w ap rele pou di sa. Bon, pou m byen di w, nan moman an la, se manman m avèk mari m sèlman. E yo 2 a ki plis enpòtan mwen. Donk se yo 2 a w ap rele pou di ke, a, m genyen. Wi. Ok, ki relijyon w, Mendel? Bon, pou m byen di w, m pa gen okenn relijyon, m kwè nan tout bagay nèt. Non, lè w di yon moun pa ka kwè nan tout bagay. Ou pa ka kwè nan tout bagay. Bon, tankou m kwè nan Bondye, m kwè nan sa m pa wè yo, sa vle di, m pa gon relijyon. Ou kwè nan dyab la? Yeah, m pa gon relijyon fiks. Ou sèvi, Mendel? Bon, m pa sèvi. M jis ap viv. Ok. Ou pa gen okenn sen ke ou renmen, ou pa gen preferans nan sen yo, Sen Jak, Sen Pyè, Sen Jan? Bon, pou m byen di w, m renmen tout sen yo paske tout itil, tout fè yon travay diferan. Ok. E ki stil, ou konn jwe aza? Non. Ou pa jwe kazino, pa jwe pokè? Non. Ou fimen? Non. Ou bwè alkòl? Wi. Ki alkòl prefere w? Bon, pou m byen di w, alkòl fi m bwè, tankou m bwè wine. Ok. Du vin. Du vin, champagne. Vin blan, vin wouj. Bon, m bwè tou lè de. Les deux. Ki fwi prefere w, Mendel? Mango. Mango. Ki pla prefere w? Diri blan sòs pwa lalo. Ok. Fanatik ki klèb ou ye, Mendel? Sur le plan sportif, fanatik ki klèb ou ye? Bon, m Brezil. Ok, non. Brezil se ekip, se seleksyon. E klèb. Donk ou gen Juventus, gen Real Madrid, Barcelone, Inter de Milan, Milan AC, gen Galatasaray, gen Bayern. Ka di Barcelona avèk Real Madrid, mwen renmen tou lè de. Poukisa? Paske e yo k plis enterese m lè nou ap gad match. Ok, ban m 2 jwè, 2 foutbolè ke ou renmen. Messi avèk Ronaldinho. Messi, Ronaldinho. Ok. Ok, Ronaldinho se jwè prefere m. Bon, se yon bèl jwè ball. Enteresan. Mendel, ou genyen yon moun ki konnen w pi byen pase ou menm? Yon moun ki konn Mendel pi byen pase Mendel? Ki konn tout sa Mendel ka fè, tout sa Mendel pap fè? Ki ka vin la, ka rann temwanyaj pou Mendel, ki di men kiyès Mendel ye, e sa l di a se daplon. Sèl manman m. Sèl manman w ki konnen w byen. Se li menm ki konnen m. Pa gen lòt moun ankò. Pa gen pèsòn ankò. Ok. Kisa yon moun ka fè pou l blese Mendel? Kisa yon moun ka fè pou blese m? Pa bezwen enkyete l, Biga, l ap retounen. Kisa ou ka fè, vwala. Kisa ou ka fè Mendel? Kisa yon moun ka fè pou l blese w? Pou l fè w fache? Sof si w atake manman m. Sèl sa k ka blese m. Men apre sa, joure, di de pwopo oubyen fawouche oubyen menm ke w ta al renmen avèk mari m nan, li p ap itil, li p ap blese m. Paske m se yon moun ki cool. Dèfwa moun yo konn ap joure, m ap ri anba live la. M pa janm reponn moun k ap joure paske m renmen lè y ap joure a paske si m te gen 300 moun, ou vini, ou vin joure, sa fè 301 moun, ou itil mwen kanmenm. Ok, donk ou itilize tout moun, ni moun k ap joure, an byen ou an mal, ou itilize l. Ki dènye fwa ou goumen, ou fè yon konba, ou ba yon nèg yon fay, yon kout pye, yon bannann, m pa konnen, ou mare avè l, nou fè yon so, nou, ki dènye fwa? Bon, nan bon langaj, pou m byen di w, m se yon diva, goumen an, e pa vi pa m menm, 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 menm. Paske, e lè w nan low class ou goumen, ou konprann? Paske mwen, m toujou nan high level, sa vle di moun m ap frekante yo, nou pa nan bagay goumen anyen menm. Se toujou, le pi souvan lè nou goumen, n ap frape madan Kanèz. Madan Kanèz lan se yon tèm mwen anplwaye, se bous mwen. Sa vle di kisa? Se bous mwen paske m jis ap frape madan Kanèz. Tankou se stil de goumen sa yo m fè. Tankou n ap wè kiyès ki ka fè plis. Tankou nou vin la, m òdè yon 5 boutèy, epi tou ou menm ou vini ou òdè yon 4 oubyen ou òdè yon 6. Sa vle di n ap wè, yeah, se jan de batay sa m fè. Bon, ou rive yon kote Mendel epi yon nèg gwo pòtray, gwo lestomak, gwo bibit, epi l parèt epi li pouse Mendel. Ki reyaksyon w? Bon, pou m byen di w, m toujou mache a sekirite m, sa vle di sekirite m t ap bat moun sa. Donk ou toujou, yeah, ou toujou gen sekirite. Moun sa t ap pran fay. Donk depite a, depi kounye a, depite a kòmanse gen. Wi, moun, m gen sekirite. Ok. Ki tip de rapò devlope a ex ou, Mendel? Ou pa gen ex ou ki konn ekri w, ki tcheke w, yo, kòman w ye Mendel, sa k ap fèt? Bon, pou m byen di w, tout ex mwen yo, yo vin zanmi m kounye a, nou vin zanmi. Paske pou m byen di w, tankou bon anpil ex mwen nou bay blag. Dèfwa yo toujou ap bay blag ansanm avè m ou y ap pran m ankò bagay. Nou jis ap bay blag. E lè yo di sa, ki reyaksyon w? Mwen ri, mwen jis ri paske mwen moun nan ap pale de bagay ki p ap reyalize. Ok, ou gon moun ou sonje pandan w sou plato a la? Bon, sèl mari m. Sèl mari w. Paske l te sipoze la avè m. Ok. Ou genyen on stil mizik ke w renmen, prefere w? Bon, pou m byen di w, mwen, pou mizik, mwen mizik cho, pou m byen di w e plis tankou bagay rabòday m tande, bagay Tony Mix, bagay avè yo m fè live. Se avè yo m santi tankou lè m ap fè on live, tankou m jwenn anbyans. Ok, fanatik ki djaz ou ye, Mendel? Ou gon atis, ou gon djaz ke w renmen? Bon, mwen renmen Klass, paske lè m tande mizik yo, yo touche, epi tou, mwen renmen Queen Bee, Ok. paske mizik yo toujou antre nan mwen menm. Epi tou, pou m byen di w, apre sa, mwen renmen Princess Eud tou, paske rap li yo, yo mache nan san m. Ban m yon mizik Klass ke w konnen. Bon, mwen renmen sa k Madan marye a te bon anpil wi. Bon, bas, m tou, bon, pifò mizik yo e kè yo m konnen. Bon, ou te mèt se kè a, Madan marye, chante yon stwòf ladan l pou fanatik Mendel yo. N ap raple ankò yon fwa, nou sou plato Fredly Jean Baptiste lakay ou. Nou avèk. 1, 2. Ok. Se petèt tcheke, eseye tcheke. Check, èske 1, 2. Check, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Talè, èske. Can't hear anything. Oh, kounye a l bon. Ok, good, perfect. Ok. Mendel, ou pral fè, ou mèt desann. M desann, wi. Mendel, ou pral fè yon ti egzèsis la ki vrèman trè, ok? Konsa. Make sure ke, epi, kòman w ap fè, li trè fasil. Biga, w ap, trè fasil. Mendel pral fè, ok? Ou wè la? Ou wè la? Ou pral fè 100 konsa, Mendel. Oh. Ok? Epi nou pral konte pou ou. Ok? W ap kanpe egzakteman la, Mendel. Ok? W ap fè 100 konsa. M ap konte pou ou. Ok? Se gason yo ka fè l. Come on. Eh, vini, vini. Yo panse m gason, wi, m pa kwè m ap ka fè sa, non. 100. Ok? Oh, ou mèt fon ti, w ap kanpe la, fon ti avanse. Egzakteman la, la, la. Ok. 100, m ap konte pou Mendel. Donk, fò w voye men w dèyè konsa. Men w dèyè nèt, nèt, epi ou pouse. Ok, ok. Ale. Bon, mwen si m ka fè yon 3. Ou kwè m kapab? Kontinye, ou mèt kontinye, pouse, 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 52, pouse. 53, 54, 9, 10, 11, Bagay gason fè. Oh, jan sezi. 14, Share live la, share live la. 15, Bon, bon. 16, Ah. 17, Ouh. 18, 19. Oh, m gentan fatige la. 20, ou mèt konn, ok, n ap rive la 50. 20, Oh. kontinye ret 30. 21, 1, 2, 3, Ah, ann ale. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1. 8, 10. Ok. Bon, Mendel sot Jodi a, jodi a m tou fè spò. Mendel sot fè. Si w bezwen fè spò, vin nan Fredly's. Jean Baptiste lakay ou. Ok, Mendel, ou pral bay on nimewo kontak oubyen kote ke yo ka ale, yo ka swiv Mendel, epi pou yo kapab achte, pou yo kapab achte tout pwodui ou ankò koleksyon Mendel yo. Koleksyon Mendel yo. Donk, bay on nimewo kontak. Bay on nimewo kontak oubyen sou Facebook la, oubyen adrès shop la, kote ke yo ka jwenn. Bon, kòm m Ayiti la, paske mwen m gen plizyè nimewo, chak peyi m rive m gon nimewo, so. An Afrik ou gon nimewo? Ayiti, w ap jwenn mwen nan 44 40 34 03. Ban m lage l anba live la la pou ou, 44 40 34 03. Se sou li w ap jwenn mwen. Jis rele m epitou m ap ba w WhatsApp mwen an, paske nimewo sa m pa itilize WhatsApp avè l. Jis rele m sou 44 40 34 03. Ok. Nou genyen, jeneralman Mendel, nou souvan bay fanatik yo posiblite, nou souvan bay fanatik yo posiblite pou yo poze 5 kesyon, epi n ap chwazi 5 kesyon epi pou yo poze avèk piblik la. Nou pral kòmanse avèk 5 seri kesyon. Nou gen Mendel ki ansanm avèk nou live ki sou plato Fredly Jean Baptiste lakay ou. Mendel ansanm avèk nou. Nou gen 5 kesyon. 5 kesyon. 5 kesyon. 5 kesyon pou Mendel. 5 kesyon pou Mendel. 5 kesyon pou Mendel. N ap pati la, 5 kesyon pou Mendel. N ap chwazi 5 kesyon. Ou menm ki ta vle, ou menm ki ta vle e bay, ki ta vle poze Mendel de twa kesyon, li sou plato ansanm avèk nou, ebyen se moman opòten. Bon, nou gen anpil moun k ap fè live tou, du menm kou, e k ap fè pwomosyon. Anba live la? Wi. K ap fè pwomosyon. Pi souvan moun m fè pwomosyon pou yo paske m se yon pwomotè tou. Ok, ok, enteresan. Donk, Mendel, ou gen yon mo espesyal pou tout fanatik, tout fanatik, tout moun ki renmen Mendel, tout moun ki achte pwodui w yo, ou gen yon mo espesyal pou tout moun sa yo nèt? Bon, mo espesyal la, yo toujou tande l e m p ap janm sispann di l, paske m toujou di yo m renmen yo. M renmen nou anpil, mèsi pou sipò a, paske m t ap live, show a t ap fèt, mwen fè nou konnen epitou nou vin anba live la, nou rete jiskaprezan 1500 moun. N ap kòmante, n ap lonmen non m, n ap bay love la, sa vle di anpil nan nou moutre m ke nou vini espesyal pou mwen. Sa fè plezi, epi tou m ap mande nou tout fanatik mwen yo sou Facebook pou nou swiv Fred, paske l ap fè yon bon travay, epi tou konsa pou Ayiti chanje, paske mouvman an se len ede lòt. Paske ou ede m, mwen ede w, m ap ede yon lòt, epi tou Ayiti ap chanje. Mwen renmen nou, mo sa p ap janm sispann soti nan bouch mwen, paske se li k pi enpòtan. Ok, gon zanmi ki mande ki klas, mande l ki klas li fè Ayiti. Ki klas ou fè Ayiti? Bon, ki klas m fè Ayiti, sa se te nan, tankou m te ka di w, tankou nan, like, 5, 6 grade. Ok, ann di mwayen 2, mwayen 2, mwayen 1. Yeah, nan klas sa yo. Ok, se klas sa yo ou fè Ayiti. Si toutfwa ou ta eli, ou ta eli, ou ta eli depite Hinche, ki plan w genyen pou Hinche? Bon, Hinche ap vin tankou m te ka di w, l ap vin tankou yon Manhattan, moun ki konn al Manhattan, l ap vin tankou New York paske m ap eseye chanje. Paske le pli souvan nan vil lan, m te ka di w nan kè vil lan, tout ansyen mezon yo m ap eseye chanje yo pou m wè si m te ka fè building epi tou fè wout, make sure gen kouran, dlo, epi tou pou moun yo ka viv yon vi miyò. Ok, kiyès ki vrè manman w? Katriyèm kesyon. Kiyès ki vrè manman m? Yep. Bon, vrè manman m pa sou Facebook. Bon, di, bay non vrè manman m, yo p ap konnen li. Sa vle di, sa vaut pas la peine. Ok. Èske Mendel triche sou Ethan pandan li Ayiti a? Bon, triche sou Ethan, se pa sèlman pandan m Ayiti an, se lè lide m di m, paske pa gen moun ki pafè. Ok, donk m panse ke nou. Ok, mande l kòman fè ou citizen epi ou gen plan pou poze kandidati a la deputation, spesyalman Hinche, alò depatman du centre ki se Hinche. Paske ou non citizen, donk ou gen, ou pa, ou se ameriken, sitwayen ameriken. M se ameriken sèt, but yo pa met ameriken, men yo mete lòt nasyonalite a sou kote, lè sa moun yo pa konprann. Tankou, e pa pou di yo pral ba w paspò ameriken, yo pral di w ameriken, yo toujou mete lòt ti grad la dèyè. Ok, enteresan. Bon, e n ap remèsye tout moun, e Mendel, sa fè nou plezi, n ap remèsye w le fèt ke ou te chwazi aksepte e vin fè ti pale, fè ti koze ansanm avèk nou sou platfòm Fredly Jean Baptiste lakay ou a. N ap raple ankò yon fwa, Mendel Raphaël se yon komèsan e nou menm nan platfòm Fredly Jean Baptiste lakay ou a, depi se yon pèsonaj piblik, on moun ki lè l live, l ap gen 3000 moun, 4000 moun, 5000 moun k ap swiv li, k ap gade l, kèlkepa se yon pèsonaj piblik. Li ka pa nan domèn mwen an, li ka pa nan animasyon, li ka pa nan radyodifizyon, li ka pa nan kominikasyon, men se on pèsonaj piblik nan kesyon vant, nan kesyon komès, nan kesyon biznis, nan kesyon antreprenarya. Se yon jèn antreprenè e nou menm platfòm Fredly Jean Baptiste lakay ou a, se misyon nou, se ale pran moun sa yo ki yo menm ap fè on bagay nan sosyete a, epi nou vini ansanm avèk li pou l pataje eksperyans li ansanm avèk nou. Nou pase lakay prè de 40 envite deja. Nou pase lakay des invités ki se des musiciens, ki se des chanteurs, nou pase lakay des footballeurs, menm jan nou te fè yon show avèk Donald Guerrier, e se egzakteman nan menm espas sa ki se Oasis, e n ap remèsye tout ekip Oasis la tou, piske e se yo menm ki te aksepte ofri nou espas sa, piske Mendel p ap viv Ayiti, donk jeneralman lè n ap fè emisyon an, se lakay envite a nou deplase n al fè show a. Donk si w pral gade anba live la, w ap wè gen anpil kòmantè, gen pou, gen kont, gen moun ki di poukisa se Mendel ke nou resevwa nan show a jodi a. E m bay rezon an, Mendel se yon figi piblik, li gen dwa pa yon figi piblik dans le monde cinématographique, dans le monde journalistique, men se yon figi piblik sou entènèt la e se yon gwo komèsan. Dayè, men la preuve en est bien grande, li gen shop li, li bay adrès li, li genyen vètman l, li gen twal li ke li enpòte jous an Afrik. Donk se pa yon komèsan jwèt e m panse ke li te enpòtan. E yo ka order online tou. Si yo vle order online, yo ka ale sou www.mendelnewyorkstore.com. So, w ap achte epi tou pwodui a ap rive devan lakay ou sou 3 jou. Ok. Ebyen, Mendel, sa fè nou plezi, ben, ou te aksepte e pase nan show a. Mwen menm tou, sa fè plezi. Epi tou, m ap di tout moun mèsi, ret branche, gen anpil lòt show k ap vini toujou. Epi tou, m pral lage link Fred la chak jou sou paj mwen an, paske nou konnen konsa m fè l. Jan m fè l pou lòt atis ke m apresye, ki ban m respè a, m ap fè l tou. So, n ap ret branche, se pa sèl show m nan n ap gade, on lòt jou nou gen pou n gade on lòt show, on lòt moun, on atis, oubyen, paske trè byento, gon movie k pral choute isi, m gen anpil lòt atis Facebook m ap fè w rankontre. Ok, enteresan, enteresan. Sa rete kòm on sipriz, sa rete kòm on sipriz, m pa bezwen bay non atis yo, gen anpil atis k ap vini la zòn 25, 26, tout pral pase nan show a. Epi tou gen yon gwo zen la ant 2 medam sou Facebook la, Florence avèk Blondedy Ferdinand. M si ke yonn nan yo ap Ayiti, sa vle di m gen pou m fè l pase nan show a lè konsa pou moun yo ka konn plis bagay, konn gen plis detay. Anben Facebook, n ap pale, pita m ap live oubyen pita m a lage yon ti video pou nou. Avan n ale, ban m 5 pi bon zanmi w. Tankou sou Facebook oubyen bon zanmi? Non, 5 pi bon zanmi w. 5 pi bon zanmi w nan tout domèn, nan tout nivo, 5 pi bon zanmi w. Bon, pou m byen di w, 5 pi bon zanmi m te ka on kouzin mwen, manman m, mari m sa fè 3, grann mwen sa fè 4, enpi tou, kiyès ankò? Kiyès ankò? Avèk on ti frè m. Ok, enteresan. Aprè sa lòt moun yo se zanmi m yo ye. Yo pa bon zanmi m, yo zanmi m. Yo se zanmi w yo ye. Paske nou, mwen di yo, nou pale, nou bay blag men m pa janm ba yo vi prive m. Ok. Gen bon zanmi, gen zanmi. Sonje sa. Paske tout moun, nou ka pale a moun, nou ap bay blag. Defwa moun nan konn enpe de vi w men l pa bon zanmi w. Sa rele zanmi. Men bon zanmi w se moun ki ou menm, ki chè a ou menm. Ok, enteresan. Mendel, se te yon plezi. M ap swete w siksè e nan travay ke w ap fè e reyisit, puiske ou se yon jèn antreprenè e nou kontan pou nou te pataje platfòm Fredly Jean Baptiste lakay ou ansanm avèk ou, pou te vin pale de eksperyans ou, de pwojè ou e pi gwo rèv ou. E nou swete w deja pou genyen eleksyon yo. Donk, ok, DP, e se te yon plezi. Donk, bòn kontinwite epi siksè nan tout sa w ap fè. Anben ok. Anfòm, se te yon plezi. Anfòm.